Salut, amis internautes Radio Wave FM Haïti. Nou sur place sou pon ki relye Wanament e la République Dominicaine. Donk nou avèk delege depatmantal la la. Kote ke nou remake sur les lieux yon seri de bis Dignité ki la pou desèvi moun k ap soti République Dominicaine k ap antre Ayiti. N ap gen plis enfòmasyon avèk delege. Bonjou delege, kòman nou ye? Ebyen nou la wi, n ap kenbe radyo Wave FM, Wave FM. E alò delege, e prezante w pou moun yo, pou moun yo ka konnen avèk kiyès y ap pale. Mwen menm se enjenyè Moïse Charles Pierre, délégué départemental du Nord-Est. Delege depatmantal du Nord-Est. Medam, mesye, delege ansanm avèk nou la. Men delege, nou remake e yon pakèt Dignité la. Donk, èske ou ka bay yon ti detay sou bis sa yo ki disponib, poukisa yo la, e kiyès ki mete yo disponib pou moun yo, oubyen èske se pou moun yo, èske moun yo gen kòb y ap peye pou bis sa yo ki disponib ki la? Bon, depi rapatriman li menm, e li kòmanse depi wikenn pase a, gen nan moun yo se volontèman yo vini, men gen nan moun yo se nan lari, nan travay, lakay yo, yo rantre, yo pran yo, yo voye vini. Yon moun yo pran nan lari oubyen lakay li, yo voye l vini, li pa gen pyès mwayen, lajan pou ke lè l rive nan fwontyè a, pou ke li menm li rantre lakay li. E mwen menm m te gade sitiyasyon an avèk anpil tristès. Epi nou genyen bis Dignité yo, nòmalman se bis leta ke yo ye. E m te konvoke sendika a e nou te chita ansanm, nou te wè nesesite pou ke nou kòmanse fè bis sa yo pran moun yo, transpòte yo vè le nò. E moun yo k ap vini an, majoritèman, daprè vwayaj nou fè deja, pa gen yon moun ki desann nan wout. Tout moun sa yo se a Kap-Ayisyen. Gen nan yo ki pwale Pòdepè, gen nan yo ki prale nan Latibonit, gen nan yo se pou Plato Santral, gen nan yo se pou Lwès. E sa ki te touche m menm nan, gon rapatriye, s on dam ki vini, s on sèvyèt ki mare devan l. Se pandan l di l apral benyen, yo antre nan lakou a, yo pran l. Waw, waw, se enfòmasyon sa a trè enpòtan. Sètadi ke nan moun yo rapatriye yo la, gen yon dam pami yo ki a sèvyèt. Sètadi ke li ni, li jis kouvri de yon sèvyèt. Natirèlman. E ki, e sa l di nou menm? Pye atè. Se nan lakou l pandan l pral benyen, yo antre, yo pran l. Gen yon dam ki te gen yon ti bebe li t ap benyen nan lakou lakay li, yo antre, yo pran l. Ti bebe a apèn kapab genyen 6 jou. Swa l te chita deyò avè l, yo pran l, yo depòte ti bebe a, apèn li gen 6 jou ansanm avèk li. Genyen anpil moun se pye atè yo vin la. Gen moun ki pa gen mayo sou yo. Sètadi, sitiyasyon an te vrèman touche mwen e m te pran desizyon mobilize bis yo, pale avèk chofè yo, jwenn kabiran pou ke nou jwenn yon mwayen pou nou bay chofè yo, pou nou transpòte moun sa yo jiska Kap Ayisyen. Kap Ayisyen, se apati de la yo menm yo deplase pou yo wè si arive lakay yo. Gen anpil nan yo ki konn gen pwoblèm mwayen pou yo arive lakay yo. Bon, nou menm, posiblite nou, li trè mèg. Pafwa, nou pa ka ede yo, men nan sitiyasyon ke nou ye a, s on moman de solidarite, yo jwenn moun ki pèmèt yo, ki ede yo a rive lakay yo. Se sa k fè nou wè bis sa yo la a. Jodi a, nou sur place, nou wè sa s on premye vag moun y ap met deyò. Nou konte fè 3 vwayaj a Kap Ayisyen avèk 4 bis sa yo e gen lòt bis k ap vin jwenn nou la a pandan jounen an. A midi, gon lòt vag y ap mete deyò ankò e a 4 è, gon lòt vag y ap mete. Sètadi, nou bezwen plis machin, nou bezwen plis kabiran. Se pa kòb nou bezwen, men nou plis bezwen dyezèl e nou bezwen moun tou ki gen machin, gwo machin, si yo kapab ede nou. Alò, travay sa a, se yon travay k ap fèt an komen akò avèk sendika chofè e nan Nò epi avèk delege depatmantal e Nò. Se sendika Dignité Nòdès e ki fè li. E dènyèman, sendika a te vin jwenn mwen pou te di mwen kote ke Dignité te di pou yo monte avèk machin yo Pòtoprens. Kidonk yo t ap rekipere yo. Erezman yo te vin jwenn mwen pou m te di non, machin yo kite yo la paske machin yo ap sèvi popilasyon an. E men jodi a, men se machin sa yo ki pèmèt ke n ap bay moun sa yo sèvis. E kòman sekirite moun yo ye nan sou wout la? Sekirite moun yo, nou genyen yon direktè depatmantal ki se Cadostin, ki konprann sa, ki mete yon bakòp BI, epi komisè kominal Wanament la, ki se Eugène, yon jèn komisè, Nou kolabore ansanm kote ke nou deplase a moun yo, jiskaske yo rive a destinasyon Kap Ayisyen e oryante yo, tou depan kote yo prale nan zòn yo prale pou yo jwenn lòt machin pou yo antre lakay yo. Alò, pou pwofite de mikwo Radio Wave FM, lanse yon mesaj avèk moun k ap gade w, e entènasyonal e nasyonal k ap tande w, e kòman yo menm yo ka ede e direksyon depatmantal la e nan travay k ap fèt la la. E delegasyon an nou menm nou pa, nou di, nou a kou de kabiran. Pa egzanp, yè a jodi a nou a kou de kabiran. Sètadi nou pa gen kabiran pou nou kapab fè vwayaj aprè midi an. Men gen de moun ki sot kontakte nou, ki kapab fè nou jwenn gaz pou nou fè vwayaj aprè midi an. Sètadi nou se pa lajan nou mande. Nou mande, nou bezwen anpil gaz. An tou, nou genyen prè de 7 machin ki ap desèvi pou fè wout Kap Ayisyen an. E si n ap fè 3 vwayaj pa jou, se yon bon kantite gaz n ap bezwen. Sètadi, si yon moun enterese, se nè ke fich gaz la, li gen dwa fè depo a nan yon stasyon Wanament, li bay fich la, epi lè sa, ak machin yo kounye a n al rekipere gaz yo. Si toutfwa ou t ap gen yon nimewo telefòn pou t ap bay e pou yo rejwenn nou pou ede e avèk sèvis sa k ap bay. Se 32 26 35 20. Se nan nimewo sa ap jwenn nou, 32 26 35 20. E nou di l ankò, machin yo se machin Leta, gaz yo se bay yo bay yo, e ke moun yo pa genyen 5 kòb y ap peye pou transpò yo. Raple nou non an ankò. Mwen menm se enjenyè Moïse Charles Pierre, delege depatman Nòdès. Mèsi enjenyè Charles Pierre, delege depatmantal, medam, mesye Nòdès, ki te ansanm avèk nou nan mikwo Radio Wave FM, ki te la, e n ap gade bis yo la, yo mete yo disponib an akò, an kolaborasyon avèk sendika chofè yo, kote ke lè y ap rapatriye moun yo la, pou yo menm yo bay moun yo mwayen de transpò pou yo mete yo a destinasyon du Cap Haïtien. Wave FM, medam, mesye, non m se Jeff Charles, nan mikwo a epi kamera James Lee Aimable.